hello, bonswa tout moun. Jodi a mwen vin pale nou de yon plant ekstraòdinè e nan menm videyo sa m ap tou pwofite pataje yon resèt li ansanm avèk nou. Plant sa yo rele li chanka piedra, nan lang fransè yo rele li briseur de pierre. Plant sa li bon pou anpil anpil maladi, gen moun ki itilize li pou yo trete enfeksyon irinè e li se yon gwo gwo remèd pou moun ki genyen pyè nan ren. Ebyen nan videyo sa espesifikman mwen pral montre nou kòman nou kapab itilize li pou nou kapab trete maladi sa ki se pyè nan ren. Prensipal pati ke nou pral itilize nan plant sa li se rasin yo. Nou pral itilize rasin yo, nou pral fè yon te avèk yo. Ou kapab itilize kèk fèy ansanm avèk li tou men pa anpil paske li se yon plant ki amè anpil anpil. Pou mwen fè te a, mwen ajoute enpe dlo epi aprè sa mwen ajoute rasin yo. Epi aprè mwen ap kite li byen bouyi epi aprè sa mwen prale koule li. Jan ke mwen te di avan, si ou vle ou kapab itilize de twa fèy pou melanje avèk rasin yo, men ki pa anpil paske li se yon plant ki amè. Li fin bouyi, mwen koule li. Se yon te ki gen anpil anpil enpòtans e ki trè trè senp. Fason ou kapab pran li, ou kapab pran li diran 9 a 15 jou. Si ou fè l pandan 9 jou, ou wè ou poko jwenn rezilta, ou kapab kontinye pran l jiska 15 jou. E se yon plant tou yo vann li sou plizyè fòm. Ou kapab jwenn li seche e yo vann li tou sou fòm de konprime. Donk, jan mwen di nou an, se yon plant medisinal ki trè trè bon pou pyè nan ren e pou plizyè lòt maladi. Si nou vle, nou kapab fè plis rechèch de li, nou kapab konnen plis de li. Nou konnen ke se avèk anpil plezi pou m pataje ti enfòmasyon sa yo ak ti resèt sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se t on plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.